Jodi a mwen pral pale ou konbyen tip de sang ki genyen. Gen de tip de sang. Yon sang ouvè, yon sang fèmen. Sang ouvè a, kòman l fonksyone? Pou sang ouvè a fonksyone, ou bezwen yon administratè oubyen sa yo rele manman sòl la. Ou bezwen yon kantite moun. Administratè a pral pran desizyon sa a pou l kapab ranmase tout lajan yo nan men moun yo e menm fè moun yo konnen ke gen yon sòl k ap ouvè tèl lè, l ap fini tèl lè. Li ka gen tan moun ladan l. Pa egzanp, sòl la ka kòmanse 15 janvye, l ap gen 10 moun. Kounye a yo detèmine yon pri, swa 1000, swa 2000, swa 3000, swa 4000, chak 15, chak 30. Kounye a, lè yo ranmase premye estòk lajan an nan men moun yo, kounye a gen yon moun ki pral touche premye men an. Lè yo ranmase dezyèm nan, gen yon moun ki pral touche dezyèm nan. Atake li fèmen. Sa se sòl ouvè a. Sa vle di chak kenzèn, yon moun ap touche. E lè moun nan touche a, gen moun ki konn pa chwazi bay administratè a anyen menm, konsa tou gen moun ki konn chwazi bay administratè a yon bagay. Ebyen, si w fè yon sòl ansanm avèk yon moun, ou gen yon administratè ki pran reskonsablite pou riske kò l, pou riske vi l, pou chèche tout lajan sa yo, pou l ranmase yo, pou l remèt ou l, lè w touche sòl la, ou sipoze bay moun sa salè pa li. Sa vle di, ou bay moun nan sa ou gen pou bay la, sa ki fè w plezi. Men gen moun ki di, se tan m ap touche. Pa gen pwoblèm, tout moun asepte. Oke, men si moun nan pa di sa, ou touche lajan sa a, ou sipoze bay moun nan yon bagay. Gen yon lòt sòl ankò, nou te di w se de tip de sòl ki genyen. Lòt sòl la, se kote yo fè yon sòl fèmen. Sòl fèmen an, kisa l ye? Se yon administratè ki pran desizyon l ansanm avèk yon lòt gwoup moun. Gwoup moun sa ka fanmi l, li ka zanmi l, li ka sa l te ka, sa l ye a. Li di moun sa yo nou pral fè yon sòl. Men sòl sa se yon sòl fèmen ke l ye. Pandan l di moun yo se yon sòl fèmen, li esplike moun yo sòl fèmen an. Sòl fèmen an, ou pa gen yon lè w ap touche. Men, nou ka mete yon delè fiks. Pa egzanp, n ap kòmanse sòl fèmen sa le 15 janvye, n ap fini l 15 me. Se le 15 me, tout moun pral touche kòb yo. Pa gen moun k ap touche chak 15, chak 30. Kounye a, premye 15 janvye, ou peye ata 15 me. 15 me, ou pral kontwole konbyen kòb ou te gentan depoze. Si se 20 mil, si se 30 mil, si se 40 mil, ou touche kòb ou kach. Se tankou ou te al labank w al fè depo. E kòm se nan Repiblik Dominikèn n ap viv, si se labank ou t al fè depo sa a, nan depo sa w te fè a, yo t ap pran yon kantite ladan l chak mwa. E lè sa, ou ka pa t fè tranzasyon, paske se yon kòb w ap sere pou fè yon bagay. E se menm tou, ou kapab bay moun sa a kòb sa a, l ap sere kòb sa a ata mwad me pou kapab rejwenn kòb ou. Administratè sa a gen devwa l pou l ranmase kòb yo chak 15, chak 30 pou l sere kòb sa yo. Kòb sa yo se pa pou l gate ke yo ye. Sa ka rive, gen youn nan manm yo ki gen yon pwoblèm nan yonn nan kenzèn yo, manm nan di, Ebyen, administratè, mwen gen yon pwoblèm 2000, 3000, 4000 pesos. Ebyen, nan menm kòb ke w te ba l la, l ap remèt ou l, l ap bay ou 4000. Lè sa, si w te gen 10, li bay ou 4, l ap rete 6000. Kounye a, w ap kontinye peye toujou ata mwad me a rive. E lè mwad me a rive, sa w gen an, l ap ba ou l. Lè sa, ou ka chwazi bay administratè a yon bagay si w vle. Paske, li ka gen kòb sa, li te ka gen yon biznis. Si l gen yon biznis k ap mache, li ka te prete nan kòb sa, li pa t gen enterè ke l t ap met ladan l. Pa bliye, lontan, lè mesye yo te konn vin Sendomeng, kisa yo te konn fè? Lè yo fè kòb la, yo te konn nan konpayi, yo pa t konn vle rete avèk kòb la nan pòch yo, yo te konn bay kòb yo sere nan boutik oubyen ba patwon an sere lajan yo. Men sa pa fèt ankò, paske kounye a, moun yo kisa yo fè? Yo fè sòl oubyen yo met kòb yo nan bank, oubyen yo gen yon bout mamit oubyen yon ti bwat ki rele bwat sekrè, yo mete kòb sa ladan l. Ebyen, sa se te yon konsèy tou pou ou menm. E m ap tou ba w yon konsèy. Kisa ou bezwen fè kounye a? Pandan nou nan 2022 sa a, ou bezwen yon sòl fyab, swa ouvè oubyen fèmen pou kapab rantre ladan l, pou kapab fè yon ekonomi. Pandan w rantre nan sòl sa ane sa a, nan 2022 a, lè w touche kòb sa, fòk ou gen yon plan deja kisa ou pral fè avèk kòb sa, ou pa rantre nan sòl pou kapab manje diri oubyen pou kapab manje vyann, men ou rantre nan sòl pou yon objektif, pou kapab fè yon bagay byen detèmine. Babay, a la pwochèn, n ap retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou kapab di w nan ki fason ou kapab ekonomize lajan w. E nou gen pou nou pale w kòman ou kapab fè yon kont bankè nan Repiblik Dominikèn. Babay, a la pwochèn.